M di w byen. Lè l wè m nan lari. Kiyès? Ti Je? Ti Je. Li ban m respè. Tankou se pou yon nèg mache avè l. Ou pa konn opere a misye ou menm? Non, ditou. Ti Je jere afè pa l pou kont li. Li jere afè pa l pou kont ou, menm ou konn jere afè pa w pou kont ou? Hein? Ou konn jere afè pa w pou kont ou epi li menm li jere afè pa l pou kont li? Mesye, m pa jere anyen sou wout la non, mesye. Oh, jwe. Gade nou pral mennen w lopital la, ou kontan menn? Wi, n ap mennen l lopital nou fè opere pye a epi. Si w pa pale, si w pale y ap mennen w lopital pou w ka opere pye a. Bòs mwen, m pa avè m deja. Sa di Ti Je jere afè pa l. Jere Ti Je jere afè pa l? Wi, sa vle di mwen menm. Ok, pou m di yon pawòl. Pou nou jere Ti Je. Men Ti Je pa konn anyen, pa vre? Jere Ti Je, Ti Je pa konn anyen. Se Ti Je, gen Ti Je. Gen Awèl, nèg sa yo, plizyè repriz peyi lòk. Mwen m pa kolabo a nèg sa yo. Ok, a kiyès ou kolabo? Mwen m pa gen okenn lòt zanmi. E avyon ki te vini Wout 9 ki t ap tann ou ki te. Mwen menm li t ap tann bòs la, e pa vre mezanmi. Se genlè pale.